Hello guys, sa k ap fèt? Nan videyo sa, m pral montre nou egzakteman kòman nou kapab retire hot inquiry nan 24 è. Donk sa se youn nan meyè metòd ke mwen konnen yo, se youn nan best metòd ke mwen konnen ke ou kapab retire hot inquiry nan credit report ou. Aprè 24 è remove hack lan ke mwen pataje nan ebook mwen an nan kominote an. Donk kote ke ou kapab rele credit bureau a dirèkteman, ou kapab rele credit bureau, TransUnion, Equifax, Experian, pou di yo retire inquiries la nan credit report ou. Donk si ke ou pa vle rele yo, defwa l konn pran twòp tan pou rele yo, pou jwenn yo, pou pale ansanm avèk yo, retire yo. Donk ou kapab itilize metòd sa. Metòd sa ba w posiblite pou retire inquiries la nan 24 è. Donk sa se yon metòd ke mwen itilize pou mwen pèsonèlman e mwen itilize l pou kliyan m yo. Donk mwen pral pataje l ansanm avè nou, nou kapab follow egzakteman sa ke m pral montre nan videyo sa, pou nou kapab gen rezilta nan 24 è pou inquiries yo kapab retire. Pe enpòt kantite inquiry ke ou genyen an. Ok. Donk premye platfòm ke nou prale a, nou prale sou Identity IQ. Non, sorry. Donk premye platfòm ke nou prale a, nou prale sou identitytheft.gov, oubyen ou nou tape sou Google, nou tape Identity Theft, n ap jwenn platfòm sa. Donk imedyatman ke nou rive sou platfòm sa, n ap klike sou Get Started. Imedyatman ke, ban m bay sa, ok. Imedyatman ou fin klike sou Get Started, kounye a la, ou klike sou I want to report identity theft. Donk, apre sa, ou klike sou credit card account. Lè w fin klike sou credit card account, w ap fè continue. Apre sa, w ap wè premye a ki se to open a fraudulent account. Epi w ap fè continue. Donk, imedyatman ke w rive nan faz sa, se la ke ou pral fill enfòmasyon yo pou kapab voye l ale bay credit bureau yo. Donk, n ap fè continue, n ap fin kontinye. Alright. Donk, nan pati sa, donk, li pa twò nesesè pou nou fill pati sa yo. Donk, nòmalman, lè m rive nan pati sa, nan premye pati an, paske n ap wè li gen 6 etap li, 6 pati ke li ye. Men premye pati an, m konn senpleman kite l konsa, epi m skip li, epi m ale nan next step la. Donk sa pa vrèman, li pa vrèman enpòtan. Fè continue. Ok. Lè rive nan pati sa, donk se nan pati sa ke nou pral mete egzakteman enfòmasyon nou. Jan ke ou ka wè la, your information. Ou kapab mete enfòmasyon kliyan an oubyen enfòmasyon pa w. Donk si se pou ou w ap fè l, w ap mete enfòmasyon pa w. Si se yon kliyan ke w ap fè l pou li, w ap mete enfòmasyon kliyan. Pa egzanp, ann di kliyan an rele Jacques. Nou mete Jacques. Ann di last name kliyan an se Peter. Non, ann mete Louis. Ok. Apre sa la, w ap bezwen pou mete yon nimewo telefòn. Men asire ke nimewo telefòn ke w ap mete a se yon nimewo telefòn ki an fonksyon. Paske w ap bezwen pou verifye nimewo sa. Ou mete yon nimewo, apre sa ou chwazi mobil. Ou tape nimewo a pou chwazi mobil. Apre sa, w ap voye yon kòd pou w konfime l. W ap mete email ou, w ap rantre email ou a pou konfime l. Apre sa, w ap mete dat birthday ou, ki ane ke w fèt, ki mwa ke w fèt, w ap mete adrès ou la, w ap mete state kote ke w ye an, zip code lan, epi w ap mete ki kantite tan ke w gen nan adrès la. Nòmalman, m toujou rekòmande pou moun mete 2021, epi January. Paske imedyatman ou gen plis tan nan adrès la, donk l ap pi fasil pou yo retire hot inquiries lan pou ou, paske y ap konnen sa se vrèman se adrès ou ke li ye. Men pa egzanp, si ou gen 2, 3 mwa nan adrès la, ou gen nan adrès la, li manke konvenkan. Donk ou ka mete l 2021, ou mete l yon 3 oubyen 4 an anplis, sa va depann de nan ki ane oubyen ki dat ke w ap gade videyo sa. Donk nan pati sa, w ap kite yo konsa. W ap peze continue. Donk sa pa pase paske gen enfòmasyon ke m pa mete. Donk m ap poze videyo an, apre sa m ap montre nou lòt pati an, paske sa se de enfòmasyon pèsonèl ke yo ye, m ap eseye la avèk yon enfòmasyon, apre sa m kapab kontinye ansanm avè l. Ok, so, imedyatman ke ou fin antre nimewo telefòn nan, ou antre modpas ke yo ba ou an, donk w ap rive nan pati sa. Paske ou bezwen mete yon nimewo telefòn ki kapab verifye. Mete bon nimewo telefòn ou, epi ap voye yon modpas pou ou. Lè ke ou fin antre enfòmasyon pèsonèl ou an, epi w ap antre kòd lan, epi tou w ap vin nan pati sa, ki se twazyèm pati an. Donk, do you have anything about the person who stolen your identity? W ap kite l sou no. Donk, l ap toujou sou no, l ap toujou sou no by default. W ap kite l sou no, ou p ap mete l sou yes, paske si ke mande w. Èske w konn enfòmasyon moun ki te itilize idantite w lan, w al di wi, donk li pral mande w yon seri de information ke w p ap ka genyen. Donk kounye a la, w ap fè continue. Donk lè w rive nan pati sa, y ap mande w èske ou gen yon kopi de credit report ou. Sa vle di yo mande egzakteman èske ou wè ou gen hot inquiry sa, èske ou wè sa afiche nan credit report ou an. Kounye a la, ou klike sou yes. Ok. Kounye a, se sa, were any fraudulent account including your credit report. Ou peze sou yes ankò. Talè, talè. Ok, dezyèm nan se, were there's any fraudulent account including your credit report. Ou kapab klike no at this time. Epi se la ke ou pral mete enfòmasyon. Enfòmasyon de biwo a, enfòmasyon m te ka di de konpayi ki ba w inquiries la. Pa egzanp, si se Bank of America, talè, hold on. Pa egzanp, si se Bank of America, ou jis tape Bank of America, Bank of America. Epi ou mete dat la. Pa egzanp, ann di konsa, on January 20, like, 2021. Ok, donk, ou mete premye a la, donk si ke ou gen plizyè, ou kapab peze add, ou kapab mete lòt inquiry ke ou gen yo. Sa ke ou wè la, l ap tou make la, konpayi, inquiry, sa vle di ou mete non konpayi an, ou mete dat ke konpayi an te ba w inquiry an. Men nan pati sa, l ap senpleman ba w posibilite pou senpleman mete 3. Ou pa ka mete plis ke 3. Donk, m pral montre nou egzakteman si ke ou gen plis ke 3 inquiries, kòman ou kapab mete rès lòt konpayi ki ba w inquiries yo. Paske pati sa ap senpleman ba w posibilite pou met 3 oubyen 4. Donk, imedyatman ke ou fin la, donk, w ap kite tout pati sa yo jan ke yo ye a. Donk, nòmalman, y ap sou no, no not yet. By default, ou pa bezwen klike yo. W ap jis fè continue. Donk, lè w fè continue, w ap rive nan pati sa. Donk, se egzakteman nan pati sa, ou pral antre egzakteman tout lòt konpayi yo, tout lòt bank ki te ba w inquiries yo. Si se dealership ki te ba w inquiries, ou pral antre tout non yo la. Donk, nòmalman, pou m gen aksè avèk jan de enfòmasyon sa, pou m konnen egzakteman ki bank oubyen ki konpayi ki ban m inquiries yo, mwen konn ale tou senpleman, ale dirèkteman sou Experian, experian.com. M konekte sou account mwen an, epi m ale nan pati inquiries yo, epi m ap jwenn tout enfòmasyon yo, jan ke w ap wè l la. W ap wè contact information yo, w ap wè non konpayi an, sa se dat ke yo te pran inquiries la. Donk, sa ke w ap bezwen nan sa a, se non konpayi an, epi dat la, pou kapab mete nan identity theft la, pou kapab mete nan dokiman ke w ap fè an. Donk, ann skip back. Yeah. Pa egzanp, si te gen youn pa Ali Finance, Ali Finance, Ali Financial, ou mete dat lan, ou mete, like, something like that, you see. Epi si w gen youn nan Navy Federal, si w gen inquiries nan Navy Federal, ekri l, epi ou mete dat lan, something like that. Yeah, alò, sa se kote ke w ap mete egzakteman tout lòt inquiry ke w gen yo. Paske nan pati sa, nan katriyèm pati a, w ap gen aksè pou mete plis ke 3 oubyen plis ke 4. Nan sa, ou kapab mete 10, ou kapab mete 15, ou mete tout la. Lè w fin mete tout account ou gen yo, tout account ki ba w, tout, m ta ka di konpayi ki ba w inquiries yo avèk dat yo. Donk, kounye a la, w fè continue. Donk, m oblije paske defwa yo rèd. Nòmalman, defwa yo pa aksepte ou met dat nan pati sa, men pafwa yo aksepte ou met dat. Bon, m retire l pou m kapab kontinye, pou m kapab montre nou rès step la. Ok. Fè continue. You want missing information. Hold on. Ok. Yeah, defwa yo pa dakò mete enfòmasyon. Ok, apre sa fè continue. Ok, imedyatman w fin met tout enfòmasyon oubyen met tout bagay yo ap parèt nan pati sa. Donk, nou ka wè gen enfòmasyon ki pa vrèman parèt la paske m pa t fill tout fòm nan. Donk, se senpleman se yon egzanp pou m te kapab montre nou egzakteman kòman sa ye. Donk, malgre m mete bon nimewo, donk, it doesn't matter, senpleman m te kapab verifye. M te kapab rive nan pati sa. Donk, imedyatman w rive nan pati sa, w ap senpleman peze, w ap klike, w ap tcheke box sa, epi w ap klike sou Finalize ki anba la. Epi, donk ou pa bezwen kreye account. M pa janm konseye moun kreye account sou platfòm sa. Imedyatman ke ou fin fè tout sa, ou fin ranpli tout fòm sa yo, senpleman w ap bezwen gen kopi, w ap bezwen gen PDF lan, pou kapab fè next step lan. Donk, ou kapab, no thanks, submit without an account, submit without an account, yeah. Donk, imedyatman w ap fè continue. Epi w ap ka download dokiman sa. Donk, kapab download PDF lan. Donk, se avèk PDF lan ke nou pral fè lòt step lan pou nou kapab remove hide inquiry an. Donk, sa se pati Identity Theft lan, platfòm Identity Theft lan. Kounye a nou pral egzakteman sou CFPB pou nou kapab upload dokiman sa sou CFPB an. M pral montre nou egzakteman kòman n ap fè sa. Ok, donk nan pati sa, sa se last step lan, sa se dènye etap lan, kote ke ou pral upload, ou pral voye fòm sa ke ou sot fè sou Identity Theft lan, affidavit lan, kote ke ou pral voye l bay CFPB, ki se Consumer Financial Bureau. Donk, w ap monte sou Google, w ap tape CFPB oubyen Consumer Financial Bureau, oubyen Consumer Financial Protection Bureau. Epi imedyatman ke ou rive sou li, w ap klike sou li. Donk, lè ke ou fin klike sou li, w ap klike sou Submit a Complaint anlè a. Bon, mwen tounen pou m ka montre nou. Donk, imedyatman ou monte sou link lan, epi pa anlè a la, w ap klike sou Submit a Complaint. Apre sa, w ap peze Start a New Complaint. Nan pati sa, w kapab kreye yon account. Donk, se prèske menm jan avèk lòt platfòm nan ki se Identity Theft lan, ki se affidavit lan. Donk sa, w ap met tout enfòmasyon la, si w gen deja yon account, w ap konekte avèk account. Kòm deja pou egzanp sa, mwen pa pral kreye yon account, m ap senpleman montre nou egzakteman kòman pou nou fè l, m pral konekte avèk yon account pou m kapab montre nou egzakteman kòman sa ye. Ou menm ki pako gen account, w ap kreye yon account ansanm avèk platfòm sa. Ok, imedyatman ke ou fin klike, ou fin kreye yon account, epi w ap klike sou Start a New Dispute, Start a New Complaint, sorry, w ap klike sou Start a New Complaint imedyatman ke ou fin kreye account lan, paske l ap tou parèt anlè a la, ekriti a ap an ble, l ap parèt an blue, w ap klike sou li, epi l ap voye w egzakteman nan paj sa. Donk, imedyatman ke ou rive nan paj sa, donk sa ke w ap gen pou fè. Kounye a la, w ap klike sou, y ap mande w egzakteman sou kisa ke ou bezwen fè complaint lan. W ap gen diferan tip de bagay, gen plizyè diferan tip de account ke ou kapab diskite sou platfòm CFPB an. Donk, sa ki enpòtan pou nou la, se sa ki gen rapò avèk inquiries la. Nou prale nan credit reporting or other personal. W ap klike sou li, w ap scroll down, ou prale nan credit reporting, epi w ap klike sou next. Donk, lè ke ou fin klike sou next, w ap rive nan pati sa. Donk, nan pati sa, w ap klike sou, w ap peze sou Impose use of your report, ki se dezyèm nan. Yeah, credit inquiries form, yeah. W ap klike sou li. E w ap scroll down. Epi, ou prale la. Yeah, credit inquiries in your report that you don't recognize. Epi w ale la. Y ap mande w èske ou te gentan eseye try fikse pwoblèm sa ansanm avèk konpayi an. W ap di yes. Did you request information? Yes. W ap klike sa, w kite sa vid. W ap klike no. Epi w ap klike sou next. Ok. Donk, nan pati sa, se egzakteman ke yo pral remete enfòmasyon yo de konpayi yo, de konpayi ki te ba w inquiries yo, de bank ki te ba w inquiries yo. Pa bliye, si se Bank of America, w ap ekri Bank of America. Ok, Bank of America. Epi ou mete non an, non bank lan, oubyen non konpayi an. Ya, ou mete non bank lan, oubyen non konpayi an, epi ou mete dat lan, nòmalman, epi ou ale la, ou mete si w gen lòt bagay. Si w gen 5 account, ou gen 10 account, w ap mete tout nan pati sa. Apre sa, nan dezyèm pati an, dezyèm pòt lan, w ap senpleman ekri delete odd inquiries. Delete odd inquiries. Delete odd inquiries. Ok. Donk, imedyatman ou fin fè sa, donk se la ke ou pral upload affidavit la. Se la ke ou pral upload premye fòm ke ou te ranpli sou platfòm ki se Identity DF la, ki se affidavit. Donk, w ap upload li la, imedyatman ou fin upload li la, epi w ap peze next. Ok, imedyatman ou klike sou next la, l ap voye egzakteman nan pati sa. Donk, lè w rive nan pati sa, se lè sa, se la ke ou pral antre non kredi biwo yo, pa egzanp, Experian. Donk, se la ke ou pral antre non kredi biwo yo. Nou konnen kredi biwo yo se Experian. N ap tape Experian. Experian. Voilà. Nou klike sou Experian. Ou ka chwazi nenpòt la. Mwen chwazi sa ki gen capital letters la. E w ap klike sou èske ou vle pou bay enfòmasyon sa yo, jan de enfòmasyon tankou social security ou, tankou non ki parèt sou credit report ou an, dat birthday, donk ou kapab trust platfòm sa, sa se yon platfòm ki 100%, 100% fyab, ke ou kapab konfye, ou kapab mete tout enfòmasyon sa yo. Mwen pèsonèlman, m itilize l pou mwen, m itilize l pou plis ke 500 kliyan deja. E la w ap mete last four social security ou, e w ap mete dat birthday ou, e w ap mete non, jan non an ekri egzakteman nan kredi biwo yo, w ap ekri l, pa egzanp, se Miguelson, m ekri Miguelson, epi, do you have company nom de konpayi, w ap peze, w ap klike yes, w ap mete la, ou ka mete TransUnion la, paske premye a te Experian, w ap mete TransUnion, ou ka chwazi TransUnion LLC, ou kapab chwazi TransUnion avèk capital letters yo, epi tou peze yes, epi ou peze yes, epi ou peze di kon se no, ou klike sa, ou kapab mete enfòmasyon sa yo, ki se social security yo, ki se non, epi dat birthday yo, ou antre yo, ou mete non ankò, epi ou peze yes ankò, paske w ap bezwen pou fè l pou Equifax, e ou ekri Equifax, se toujou menm bagay la, se ansanm de pwosès ke yo ye, m fin ekri l, m kapab montre nou kòman sa ye. Equifax, ok, Equifax, epi ou klike l, epi ou yes, yes, ou fè no, epi ou klike sou sa, ou klike sou sa. Donk, imedyatman ke ou fin antre tout enfòmasyon sa yo, tout enfòmasyon pèsonèl sa yo, ou klike sou next. Imedyatman ou klike sou next, epi konplent ou an prale jwenn CFPB, ki se Consumer Financial Protection Bureau. Kounye a la, w ap kapab rete nan 24 è pou jwenn rezilta de travay sa ke w fè a, pou jwenn rezilta de remove negatif item sa yo ki se inquiries yo nan credit report ou. Pafwa, li konn pa mache nan 24 è, pafwa li konn pran yon semèn, li konn pran 2 semèn pou jwenn rezilta. Men, sa varye pou plis, li varye an fonksyon de, m kapab di li varye pou diferan tip de moun. Gen pou moun li mache nan 24 è, gen pou moun li mache nan 7 jou, gen pou moun li pran 2 semèn avan, li pran 7 jou, li pran 2 semèn avan pou moun nan jwenn rezilta. Mwen menm pèsonèlman, avèk moun ke mwen travay pou yo deja, donk gen moun ki jwenn rezilta nan 24 è, e gen moun ki jwenn rezilta nan 7 days, nan 2 semèn jan ke mwen di an. Donk, imedyatman ou fin fè sa, w ap resevwa yon email sou telefòn ou, epi y ap di konsa ke ou submit yon complaint avèk CFPB. Donk, ou kapab rete update, nenpòt sa ki genyen kòm update, y ap voye l ba ou. Donk, lè negatif la retire, y ap di w. Lè l pako retire tou, li an pwosès, y ap fè w konnen ke demann ou an an pwosès. Donk, sa se fason senp ke mwen konnen egzakteman pou retire hard inquiries nan 24 è. Donk, li kapab varye pa rapò, li pa mache menm jan pou tout moun, li ka done pou, li ka fèt pou nan 24 è, konsa tou li ka pran yon semèn, li ka pran 2 semèn pou jwenn rezilta. Men se sa m konnen m ka garanti w ke w ap jwenn rezilta imedyatman ke ou itilize metòd sa.